Jan 10, vèsè premye. Je suis le bon berger, le bon berger donne sa vie pour ses brebis. Je suis le bon berger, le bon berger donne sa vie pour ses brebis. Mwen se bèje a e mwen bay lavi m pou brebi m yo. Ki moun ki bèje a? Se Jezi Kris. Il est le berger. E poukisa l rele tèt li bèje? E poukisa l rele nou brebi? Bèje, sa vle di ke yon moun k ap gade mouton. Mouton yo se nou menm, e li menm li se bèje nou. Lè yo gade pou yo wè definisyon mouton, mouton toujou se yon bèt ki pafwa yon ti jan egare. Li toujou bezwen yon gid pou gide l. Si se pa sa, l pral lage tèt li nan labou e l pa ta dwe ka, kò mouton pa ta dwe sal. Se sa fè l toujou bezwen yon bèje. Bondye trete nou tankou yon, li rele nou mouton le poukwa, paske l konnen ke nou se yon pèp ki egare. Depi l p ap veye sou nou, yon moman, nou gaye. Sa vle di ke li se bèje nou e li bay lavi li pou nou menm, pou nou kapab gen lavi etènèl. An dòt tèm, li bay lavi li pou te kapab sove nou. Li se bèje w e nou se mouton. Li di, mwen se bèje, ou se mouton. Èske se nou tout ki mouton li? Sa se yon bèl kesyon. Nou bezwen wè sa la pwochèn fwa. Èske nou tout se mouton Bondye? Èske l se bèje nou tout? Nou va gade a la pwochèn kòman sa ye. Ke Bondye beni nou.